M ap kòmanse, dabò m ap di nou ke jodi premye me, m ap kenbe angajman m pou m ka pale avèk nou. M pral retire mask lan. M ap di nou ke mask ki nan figi m nan, se mwen ki fè li avèk yon ba, yon chosèt ki epè, epè anpil. M pa menm double l, tou senpleman m te teste si lè m pase yon alimèt, si m ap ka etenn li. Efektivman, mwen m pa ka etenn alimèt la. Sa vle di ke m pwoteje pa rapò a mask ke mwen menm mwen fè lakay mwen. Donk, m pral retire l pou pèmèt mwen ke kapab pale mye avèk nou, pou nou ka tande m, e nan ti videyo, kout videyo m ap fè pou m pale avèk nou, nou tout. Paske pwomès se dèt, m te di n sa. M ap pral plante mwen menm tou jodi premye me a. Jan mwen di nou li, gade pou nou wè lakay mwen, mwen, chak sa m manje, m pa janm jete yo mwen menm. M gade nan do m nan, bon, n ap wè, n ap wè, n ap wè militon m yo, en. M prèske pa achte militon nan mache. Chak kò m bezwen, m vin pran la. Yè m fè manje avèk yo. E fig, bannann, m pa achte fig nan mache ditou mwen menm. Paske m toujou gen anpil pye fig. M gon gwo rejim dèyè a la ki prèske bon. E gade pye kowosòl la, se grenn kowosòl ke m itilize. Kowosòl sa tou, se grenn kowosòl ke m itilize. Gade, gade yon pye kafe dèyè do m nan. W ap wè tou m gen piman sa la. Piman, piman, piman se chak jou prèske m manje ladan l. Se nou menm ki grenn piman n manje epi n simen la. Donk se konsa ke nou toujou te deja fonksyone nou menm. Men jounen jodi an espesyalman, kòm mwen te pwomèt li, m pral plante mango sa yo. M pral mete mango sa yo an tè. E chak grenn mango m fè, lè fwa m voye yo sou tèren Bèladè yo. Mwen fè mango, m mete nan bout mamit oubyen m mete nan sachè. E fon ti gade pou nou wè nan kivèt sa la, n ap wè ke depi m koupe yon sitwon, m koupe yon sitwon cha, dèk zoranj, mwen lage yo nan kivèt, kon yo kòmanse grandi, m ap pral mete yo nan sachè. La se yon pye pèsi, yon pye pèsi wè li, kouman l ap devlope nan sa, men sa yo m poko ka diferansye pou m konn kiyès ki sitwon, kiyès ki zoranj, kiyès ki chadèk. Donk, pou nou montre ke si nou chak fè menm bagay lan, n ap fè pepiniè a notre façon, pa di nou pa gen espas, pa di nou pa gen tèren, yon kivèt ki pete anba, nenpòt ki kivèt, yon vye kawoutchou, mete tè ladan l, epi ou plante. Donk, maten an, jan mwen te di li, m ap prepare, e Jeff te ap ede mwen la maten an, e nou soti e pran, koupe galon yo. N ap mete, nou met tè, n ap wouze yo. Nou wouze yo, nou mete ti dlo ladan li, pa anpil, pou pèmèt ke nou kapab, li kapab pran grenn nan. Nou pa espesyalis, agwonòm yo pa kritike nou, na endike n de preferans kisa pou n fè mye de a l'avenir, pou n korije l, pou n ka gen de meyè plant e pi vit. Donk se pa kritike n silvouplè, men lesansyèl se ke nou vle retounen nan latè, sa n ap manje yo sispann jete yo e mete yo an tè. Donk vwala jan mwen te pwomèt la, vwala. Ou mèt kòmanse ede m tou Jephte. Ou mèt louvri tè yo, n ap mete grenn mango yo, n ap kite yo ak tout ti anvlòp ki sou yo a pou pèmèt ke yo kapab. Pou premye nou mete. N ap met yon ti dlo sou yo aprè wi, ankò. Dezyèm. Twazyèm. Pran grenn mete tou nou, n a fin pi vit, pran lòt bò a. Chak sa w mete plant ladan l, se sa li menm, Bondye, m pa konnen èske li gen chans, èske li gen chans pou li jèmen, m ap mete l kanmenm nan tè a, vrèman. M pa konnen, m te mete l seche depi lotrejou. Gade sa sa ap ban mwen. M a swiv li pèsonèlman pou m wè sa l ap ban mwen. Sa manke. M gen enpresyon tè m yo, tèren m nan, gen yon ti jan wòch ladan li. Dakò avèk mwen, e Jefte? M espere w pa ban m move tè. Li fèk nan jaden m nan, e li menm ki plante tout pyebwa yo. Tout, ou fè twou anba tout galon yo? Wi. Sa gen deja? Wi. Mwen mèt mete li. Mwen met yon pye, wi. Pa gen, pa gen. Pa gen ankò? Mwen mete yon pye. Ann mete l nan sa. Ann mete li nan kibèt la. Fouye sa nan kote. Pa sa petèt. Kon li pouse. La retire li. Mwen tè sa pi bon, je te fè nou mete mango yo. Ki bò te jwenn tè sa? Toujou nan lakou a? Ok. Ann pran anpe nan ti kibèt la pou nou mete, pran anpe mete sou tèt. Pran nan tè nan sa, mete sou tèt tout bagay. Antouka, nou wè l pa difisil, mesye dam. Moun ki t ap di m, gen moun maten an ki di m, oh, nou pa t gentan gen tan manje yon mango, pran grenn nan. Cassandra montre moun yo map kafe n achte pou nou fè poud kafe tou nou menm. Nou pap jwe non, ann retounen nan kilti nou tande apa. Tout moun ann retounen nan kilti nou. Kafe nou wè la e kafe map seche. Dayè nou pral triye li la epi nou pral griye. Nou tout nan kay la nou menm kap fèl. Pa gen moun non lòt moun. Nou pral fèl epi nou pral fè poud kafe. Donk fòk nou retounen pa tann pa tann pou nou di Ayiti sa lap fè pou nou. An nou fè yon bagay pou ke nou sove peyi n, sove teritwa. Panse pou mwen pou m tou wouze. Pou m tou wouze ti sitwon sa yo, ti zoranj k ap monte la yo. M ap kraze mask mwen. Mèsi anpil paske n te swiv ti videyo m nan.